Mezanmi bonswa! Byenvini sou Mon Opinion, non pa m se Jimbo e jodi a sou demand yon zanmi mwen pral bay opinyon m sou yon sijè k ap fè anpil aktyalite nan moman an, se apwopo de kesyon Shabba, Shabba atis nou konnen ki ap fè anpil aktyalite jounen jodi a. E nan de twa ti moman mwen pral di nou egzatteman kisa m panse de dosye sa. Nòmalman mwen pa moun ki renmen fouye bouch mwen nan sa ki pa regade m paske gen bagay nòmalman yo just pa regade m. Men kòm yon zanmi te di m, Jimbo sa w panse de tout bagay sa yo? E mwen deside fè yon videyo spesyalman pou m di nou men kisa m panse sou sa. Premye bagay mwen panse sou sa, se ke Shabba, madanm ni, mennaj madanm ni, ta sipoze fè bagay yo an moun eklere. Moun eklere sa vle di gen de seri de bagay ki pa gade moun deyò. Gen de seri de bagay lè y ap regle, yo sipoze regle a ui klo, yo sipoze regle a pòt fème, gen de seri de bagay yo sipoze regle pou moun pa konnen anyen nan sa k ap fèt la. Nou dakò ke lè yon moun ou se yon pèsonalite piblik, lavi w vin yon bagay piblik. Li pa ta dwe konsa, men nou p ap fè ipokrizi, se konsa l ye. Lè yon moun chwazi vin yon pèsonalite piblik, tout sa k ap pase nan lavi w enterese tout moun, espesyalman lè bagay yo ap mal mache. Se nòmal pou w wè tout moun bezwen konnen sa k ap pase, Jeff nan prizon, Shabba pran kout pwen, madan Shabba ap kriye, tout moun fokis sou sa. Ou wè sa m di w la paske Shabba se yon pèsonalite piblik. Pou sa mwen panse ke yo ta sipoze jere bagay la an prive. Yo pa ta oblije kite bagay la fèt. Tout tole sa, goumen sou moun, fè bri, nèg al nan prizon, tapaj, etc. Pou mwen sa li pase lè bòn. Sa se premye bagay ke mwen panse sou kesyon Shabba. Dezyèm bagay mwen panse sou kesyon sa, se ke se pa sèlman sou kesyon Shabba, men se sou tout dosye ki ap fè aktyalite nan sosyete ayisyèn nan dènye ane sa yo. Mwen panse ke jenès ayisyèn nan ta sipoze fokis sou bagay ki gen plis enpòtans. Nou dakò ke nan tout peyi gen sa ki rele entertainment, sa vle di on moman just moun nan pran pou detant. Men èske nou ka fè lavi nou santre espesyalman sou divèsyon, sou buzz, sou sa moun di, sou ki dènye zen ki genyen? Kesyon m ap poze, èske Ayisyen konsyan ke si se konsa nou kontinye nou p ap janm gen peyi? 25 pwochen ane yo pral pi mal. Ban m di nou yon bagay, mwen ka di entènèt la se yon kouto ki file de bò, yon manchèt ki file de bò. Ou ka itilize l pou byen, ou ka itilize l pou mal, ou ka itilize l pou aprann, ou ka itilize l pou pèdi tan. Ou ka itilize l pou fè lajan, ou ka itilize l pou pèdi lajan. Ou ka itilize l pou vin pi saj, ou ka itilize l pou vin pi sòt. De se fè, mwen panse ke jenès ayisyèn nan ta sipoze grate kote grate l. Mwen panse ke Ayisyen ta sipoze fokis sou bagay, wi, ki ap fè aktyalite, men pou de byen. Jounen jodi a, kesyon kriptomonè ap fè aktyalite, tout jèn nan tout peyi ap pran enfòmasyon, ap etidye kriptomonè. Mwen pa voye ankenn moun al envesti nan kriptomonè. Mwen pa voye ankenn moun al mete lajan w nan kriptomonè. Pazavan ke w pa konnen kisa k kriptomonè a, pazavan w pa konnen chak kriptomonè ke w pral envesti, pazavan w pa konnen tout bagay de li. Jounen jodi a, tout moun ap pale de NFTs, tout moun ap pale de Web 3.0, tout moun ap pale de Metaverse. E nou menm, de kisa n ap pale? De sesi sela, ya Widiana, de Shabba, madan Shabba, kout pwen, prizon. Lòt semèn nan pral gon lòt zen, epi n ap kite zen sa dèyè, nou pran lòt zen an. Apre sa, pral gon lòt zen, nou kite zen sa tonbe, nou pran lòt zen an. Apre sa, se yon gwoup moun yo touye Matisan, n ap kite dosye sa yo tonbe, nou pran dosye moun Matisan an. Apre sa, yon lòt divèsyon vini ankò, n ap mache de divèsyon an divèsyon. Epi, ane ap pase, epi lemonn ap avanse. Tout sa ke nou te panse lè nou emigre vè yon peyi etranje, nou pral fè, lè nou pral rive, nou pral jwenn bagay sa yo pa bezwen nou pou yo ankò. Nou pa etidye, nou panse lè nou pral rive nan yon peyi etranje, petèt nou pral fè taksi. Oh, yo pa bezwen taksi ankò, moun pa kondwi ankò. Non, yo pa bezwen moun pou konstwi kay ankò, machin konstwi kay kounye a. Oh, yo pa bezwen kesye nan magazen ankò non, kounye a la magazen yo, yo mete wobo ladan. Oh, tout faktori fonksyone a wobo, yo bezwen moun ki konn fè wobo. Yo bezwen moun ki konn pwograme. Yo bezwen moun ki ka repare yo boo. E ou menm, ou te fè tout tan w e nan brase zen, ou fè tout jenès ou nan konn tout dènye zen ki gen la, lage zen an, depi yon erè fèt, yon foto oubyen yon videyo, yon jèn timoun tonbe toutouni, se de sa tout moun ap pale, se de sa voye l sou gwoup WhatsApp, voye l isit, voye l lòt bò, mezanmi men zen an, banm zen an, men nimewo m lage zen an. Konesans ap gaspiye sou entènèt. Mesye Robert Kiyosaki di konsa, pi gwo pwofesè yo, yo twouve yo sou YouTube. Ke yon moun vle dakò l, ou pa vle dakò l, jounen jodi a nenpòt sa w vle aprann, ou ka aprann li sou YouTube e w ap aprann li byen. Si w mete san pou sa, w ap ekselan ladan l. Pou tout domèn ki egziste, genyen dè milye e dè milye e dè milye de moun ki fè videyo sou sa. But, ann kontinye brase zen an sou entènèt, ann nou kontinye pale de sa ki p ap itil nou anyen. Epi, lemond li menm p ap kanpe. Lemond ap kontinye avanse, lemond pa menm konn si nou la, lemond pa menm konn si nou egziste menm, epi lè nou pral reveye an 2035, nou pral rann nou kont ke nou sou yon planèt apa, epi tout rès peyi sou yon lòt planèt. Non pa m se Jimbo, mwen di nou babay, n a wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl videyo sou Mon Opinyon. Tchaw!